Frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix et la grâce du Seigneur Jésus soient avec vous tous. Se frè nou, Evanjelis Bonel Birmingham, m ap di nou byenveni pou yon lòt emisyon Bon Levanjil an 5 minit. Byeneme, sijè nou jodi a se lobeyisans. Lobeyisans, ki sa l ye? Lobeyisans se faire ce qui est commandé. Pou nou menm kretyen, lobeyisans se fè la volonté de Dieu. E fè la volonté de Dieu, se lè w pa negosye, ou pa rezone ak sa Bondye di, ou senpleman kwè e koube anba otorite Bondye. Yo di ke lobeyisans se yon vèti kretyèn. Kisa yon vèti ye? Yon vèti se yon valè, yon kalite espesyal, yon kalite esansyèl ke yon moun dwe genyen lakay li afen ke l kapab viv byen. Men malerezman, vèti sa yo toujou ra pou jwenn. Pa egzanp, nou genyen lapasyans. Lapasyans se yon bon bagay, men li trè ra che lòm. Nou genyen lonètete, nou genyen lagratitid, nou genyen lacharite. Bagay sa yo se yon seri de bagay ki esansyèl pou yon moun viv yon bòn vi, men pafwa yo trè ra. Se pa tout moun ki genyen yo. Lobeyisans se yon prensip inivèsèl ke Bondye etabli depi letènite. Labib di nou ke nan syèl la, tout zanj yo obeyi Bondye. Satan ak tout lòt zanj ki te fè premye zak dezobeyisans nan syèl la, yo te peye yon konsekans ki trè di, paske la désobéissance à Dieu se yon ak de rebelyon, se yon ak de revòlt contre l'autorité de Dieu. Bondye kreye linivè ak tout sa k ladan l, yo tout obeyi, lanati, le vent, la mer, le soleil, la lune, les plantes, les animaux, etc. Yo tout respekte Kreyatè a, yo tout obeyi Bondye e te genyen amoni. Men lòske lòm, li menm, li kite Satan sedwi l e li te swiv menm vye egzanp ke Satan te bay nan syèl lan, ebyen, lòm te peye yon pri trè chè. Lòm te pèdi lavi etènèl, lòm te pèdi la prezans de Dye, e Bondye te chase yo byen lwen jaden Edenn. Men byeneme, nou gen yon istwa ke nou vle pataje avè w, se listwa de Sayil. Se yon istwa de dezobeyisans ki gen yon gwo leson espirityèl ladan l, kote Sayil, wa d'Izrayèl, te an gè avèk Amalèk, e Bondye te livre Amalèk nan men Sayil, men Bondye te pase Sayil lòd pou l pa manyen anyen nan peyi a. Men Labib di nou ke se pa sa ke Sayil te fè, Sayil dezobeyi Bondye. Lè Bondye rele Samyèl, li di Samyèl, retounen lakay Sayil pou al di l ke mwen rejte l paske l dezobeyi m. Osito ke Samyèl rive lakay Sayil, enben Sayil gentan kouri di, bon, mwen fè tout sa Letènèl te mande m pou m fè. Tandiske Sayil gon bann bèf k ap rele dèyè a, Sayil gon bann kabrit k ap rele dèyè a, yon bann mouton k ap rele dèyè a. Eskiz ke misye genyen, se ke misye fè Samyèl konprann ke bèf sa yo, mouton sa yo, se pèp la ki pran yo kòm premis afen ke yo kapab ofri dè sakrifis a Letènèl. An nou tande kòman Samyèl reponn Sayil nan vèsè 22 a e vèsè 23 a. Vèsè 22, Samyèl di, L'Éternel trouve-t-il du plaisir dans les holocaustes et les sacrifices, comme dans l'obéissance à la voix de l'Éternel? Voici, l'obéissance vaut mieux que les sacrifices, et l'observation de sa parole vaut mieux que la graisse des béliers. An nou pran yon ti poz la. Samyèl ap di Sayil, èske w panse ke Bondye pral pran plezi nan sakrifis ou a, pandan ke w ap dezobeyi kòmandman l yo? Epi Samyèl di misye, obeyisans ak pawòl Bondye gen plis valè ke nenpòt sakrifis ou ka ofri Bondye. Men byeneme, se pa preche m ap preche, se jis yon ti etid m ap fè, men valè bagay m ta di la, paske nan legliz nou jwenn anpil moun k ap viv nan peche, epi y ap bay gwo sakrifis, y ap bay gwo ofrann. Yon moun ap viv nan dezobeyisans, epi se li menm k ap bay pi gwo ofrann nan legliz la. Mesye pastè yo, evanjelis yo, lidè yo, se nou menm ki lakòz, paske nou prefere pran kòb nan men moun sa yo, malgre ke moun yo, yo p ap viv dwat, nou p ap preche yo la sanktifikasyon, nou p ap preche yo ke yo dwe obeyi avèk levanjil, epi n ap mande yo pou yo vin bay kout 1000 dola, kout 50 dola, kout 100 dola, se sa ki enterese nou, e poutan moun sa yo, yo malad, yo gen peche k ap wonje lavi yo, epi nou fè moun sa yo rete konfòtab nan la désobéissance à la volonté de Dieu. Samyèl kontinye nan vèsè 23 pou l montre Sayil ki pwa dezobeyisans lan genyen, kijan ke dezobeyisans lan se yon bagay ki dezagreyab aux yeux de Letènèl. Li di li, car la désobéissance est aussi coupable que la divination, et la résistance ne l'est moins que l'idolâtre et les théraphim. Nan vèsè sa a, Samyèl di ke yon moun ki ap dezobeyi Bondye, ebyen ou osi koupab ke moun sa yo k ap limen moun, ke moun sa yo ki nan dyab, ougan yo, manbo yo, eksetera. Tout kretyen ki dakò pou yo viv nan la désobéissance, anbyen ou pi mal ke yon payen. Pwovèb 21, le verset 3 di nou, la pratique de la justice et de l'équité, voilà ce que l'Éternel préfère au sacrifice. Pou nou konkli, la désobéissance, kisa l fè? Li koupe relasyon avèk Bondye. Dezyèmman, li atire tout sòt de malediksyon sou ou menm. Epi finalman, li pwodui lamò. E tandiske, lobeyisans c'est l'ami de la foi. Labib di nou nan Ebre 11 ke Abraram te obeyi Bondye, li te ofri pitit li an sakrifis. Lobeyisans, sa l fè, li jistifye w, li se yon espresyon de lamou ke w genyen pou Bondye. Se sa k fè Jezi di, Si vous m'aimez, gardez mes commandements.